ke m te abitye patisipe ladan l, e way back, lè Sweet Micky t ap fè bagay deja. Bon, pou gran retou mwen la, m panse ke se yon onè pou mwen, pou m nan pami tout jeyan sa yo ki la jodi a, tout frè mizisyen djaz la ki kenbe makòn nan pandan ke m pa t la a. E m vle di ke festival la, tout moun konnen, se yon selebrasyon ke li ye, se vre, men se tou yon moman de refleksyon. Paske pa bliye nou pa la jis pou n fete. Fò nou medite tou sou sa Labor Day a ye, jounen travay la. Yo di w ke travay se libète, travay ba w freedom ou, travay pèmèt ou reach your objective, your goals in life. So, paran, près, e pwomotè a, m kwè ke nou gen pou devwa tou e atis yo, atravè yon si gwo, de si gwo evènman konsa, fè pwomosyon nosyon sa yo ki enpòtan, sitou ke nou konnen nou menm nou se HMI la, nou se Ayisyen, nou konnen lakin ke nou genyen nan afè travay, piske souvan dyaspora ke nou ye la pa bò isi a, lè n ap voye transfè bay timoun yo, dèfwa yo chita Ayiti epi menm lekòl yo pa ale, yo kraze kòb la, y ap bwè byè. Donk m panse ke fete se youn, men sans selebrasyon Labor Day an, fòk nou kenbe l vivan. Donk mwen menm m la vreman kòm atis, men pa bliye ke pandan n pa pale de politik, nou gen responsablite, nou se de lidè deja antan k atis, nou menm nou se de lidè paske nou reyini foul, gen moun k ap tande nou, gen moun k ap gade nou. Donk pale pou ne rien dire, fò nou evite sa. E pou ke nou de modèl, m kwè nan sans sa pou nou evolye. Donk mwen menm se yon plezi pou m la pou m pale de tout nosyon sa yo byen si, men sitou pou m mete bad boy la deyò tou, paske lè m fèk soti apre ke m te prezidan, premye prestasyon m yo, m te santi ke bon, ou konnen, ou sot prezidan la, fò w kanpe yon jan. Epi m fè de twa prestasyon, epi pandan m ap fè prestasyon yo, m santi ke m yon ti jan lou, paske m pran yon vès sou mwen avèk yon soulye nan pye m, ki pa t janm stil mwen. So, fò m di nou tout ke atravè selebrasyon sa yo, l ap yon opòtinite for me to be myself again, for me to be back. E m ap di tou di nou sa, men madanm nan la ka siprann paske li pa konn sa, I intend to be a bad boy again. Paske se bad boy la ki te fè m, certainly. M pa pral praise bad boy, men lè w pran laprès, lè w pran sa k ap pase sou latè, se toujou evenman ke yo kouvri. Yo pa kouvri yon bagay ki senp, yon bagay ki nòmal. So m pa gen enterè vin nòmal paske m pa t janm nòmal. So Micky is back and as bad as before.